E ou menm, dat n ap pale la, ou pa di kiyès ou ye ni kijan w rele non men. Ben, mwen e Kola menm. Tout moun konnen m se Kola. E Kola, Kola, yo. Èske w pa panse tounen Jakmèl? Tounen Jakmèl? Pou m al fè kisa? Yeah, pou al travay. Moun Pòtoprens pa peye travay pou m tounen Jakmèl? Jakmèl, yo pa peye travay pi rèd. Mwen renmen Jakmèl men pa nan sans sa. M pa konn ki travay ki bay kòb lòt bò a, men e pa kòb sa m konnen. Kòb m bezwen fè a, e pa Jakmèl li ye. Mèt kite misye al Jakmèl. Non, n ap frape nan Pòtoprens lan toujou wi. Peyi cho pa pou nou menm. E ou menm, e ou menm ras? Jakmèlyen natif natal. La lonbrit mwen antere. M dakò avè w frè m. Yeah, yeah, nou pral fini wi men avan w ale, sou kisa w ap travay kounya la? Sou ki pwojè? Bon, sa m ap fè kounya la, fò m ale. Paske m gen montaj pou m al fè. Non, yeah, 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 men sou ki pwojè w ap travay kounya la? Oh, sou kisa m ap travay kounya? M ap travay sou 2 dokimantè, 2 fim dokimantè. E kiyès yo ye la menm? M ap monte, m ap fè kamera. Ou fè tout bagay. E premye a nou ka wè tizè a deyò deja. Tizè a deyò e pa mwen ki fè l. Antann nou Kiyès k ap fè son? M ap fè son. Kòm mwen va di. Yeah, se yon fim sou monte. Genlè sa rive n pa janm antann nou mesye. Anpil, anpil. Mwen kòmanse ap bay dezòd depi kounya. Se yon fim ki rele Monte, Au cœur de l'enfer. Donk se yon fim dokimantè ki ap vini trè byento. Epi gen gwo pwojè pou fim sa a. Sa konn rive tou nou retwouve nou sou menm plato ap travay sou menm pwojè mesye? Yeah, nou konn retwouve nou sou menm plato, men pa bezwen pè, pa Bèl bagay la, mèt frè m. Bèl bagay. Yo, èske w gon mesaj menn pou tout moun ki renmen w yo, pou tout moun k ap sipòte w yo? Mesaj pou tout E ni moun ki pa renmen w yo chwazi w. Ki renmen m yo. M renmen yo tou. On moun ki pa renmen m djòb ki gade w. Bon m pa renmen w tou. E moun ki dwe w yo menm, ki mesaj w ap fè pase, ki apèl w ap fè? Moun ki dwe m yo? Kèt, nou genlè gen anpil moun ki dwe nou mesye. Letènèl a touche m pou Sa genlè pa senp menn. Humm, abò sou pi frè. Moun ki dwe m yo? Fè m pèdi yon pakèt kòb. Ah, ok. Mwen bay lajan sa yo vag. Ah, nou bay lajan yo vag. Ok. Bon Samariten. Bon bagay. Mache cha. Bon, ok. Mache cha. Wòl ou se ke ou pral jwenn yon fi ki pral rele w nan telefòn epi pou l koze ansanm avè w. Se pa yon bagay ki si konplike. Dakò. Pa fasil bon. Ni nan vrè vi, ni nan fim w ap mete nan pa fasil. Ah ok, donk sa vle di mwen pap. Yeah, ou pap aksepte, w ap refize. Oubyen m ap ba l aksè kanmenm? W ap refize menn. De nati m pa konsa mèt la. De nati depi m di non e non. Yeah. M pa konn moun isi men mwen depi m di non e non. So, pa gen bagay ki gade m. Wi nan vrè vi a m konn sa. Bon, toutan. Ok. Bon gen fi ki pa menm just koze ansanm avè w, li just mande w al dòmi, li just bagay sa yo. Ok. Oh. Ok. Konsa menm. E kit moun nan pran l mal, kit li pa pran l mal, sa e bagay ki gade l mwen nan. Na chire l vre. Bagay sa yo, yo vrèman pa enterese m la kounya. Ah bon, trè demande. Kit moun nan te renmen m sou bagay serye, kit moun nan te bezwen kouche m, e bagay ki gade l la. Ah, èske w te gen lajan? Oh, konsa menm. M pa yon vwa piblik. Ah bon. La tou lèd. Gen bagay ki pou pale. Ah ben, ou t angaje mèt la. Ah, misye ap deside pou mwen. Yeah, m angaje. Travay mwen. Li pa konn sa l vle. Ou vrèman kanpe dan. Li pa konn sa l vle. Pa di sa non papa. M pa dakò bagay mwen. Se yon bon tòg wi, men. Swa m angaje. Misye pa gen lajan. Misye pa konn sa l vle. Vire bagay yo. Ok. Ok. Bon, bref. Bon, w angaje vre. Yes. Of course, yes. Yes, sir. E ou menm, dat n ap pale la. Ou pa di kiyès ou ye ni kijan w rele non, men. Ben, mwen e Kola, men. Tout moun konnen m se Kola. E Kola, Kola, yo. Donk, non Kola a deja pa menm sifi pou nou de a la. Pou bagay nou wè n ka fè, nou menm Kola tou. Ok. Sa vle di depi lè w la, ou pa t janm konnen m se Kola. Donk, son trio Kola. On trio a twa. Will Kola. Kite m fè travay mwen. Kola, Kola, respè pou nou. So, m te kontan la avè nou jodi a, epi. Di l konsa. Bon, m te kontan gen w tou, papa. Randevou sou plato, men. Pa gen pwoblèm. Yè, m ap ale. Pa gen pwoblèm. Avan w ale, raple moun yo kisa w konn fè. Te kontan tou, wi. Ok, avan m ale pou m raple moun yo kisa m konn fè. E m fè videyo, m fè repòtaj, lè m di videyo, videyo klip, m fè repòtaj, m fè priz de son, m fè montaj videyo, montaj tout bagay la. Mwen fè, mwen reyalize, ok, kit se klip, kit se repòtaj, mwen pwodui, mwen fè kisa ankò, mwen fè grafik, sa nou wè m ap met deyò yo, se grafik pa m, so m pa twò fò ladann men depi m mele, depi m bezwen, olye m al mande moun bagay, ou konprann, nou konnen nou pa ko gen kòb pou n peye moun. Donk nou fè afè nou, epi men nou pa fè pou moun. Nou pa fè Bon bagay, bon bagay. Aplodi. Sa merite. Respè pou tout moun k ap sipòte travay mwen. Kontinye sipòte l. Tankou videyo sa a lè l pral lage, m espere gen anpil pataj, m espere moun yo chèche konprann. E pa sèlman jan n ap trip pale la etc men kòman n fè fè l, kòman posib pou n fè, kote n jwenn imajinasyon an, kreyasyon an. Moun yo deja ap apresye l. Bon, yo gen dwa al di Wendy te fè l, yo gen dwa al di Ti Boy te fè l, men w ap wè pa gad pa nèg yo, gad pa nou an pou wè. Donk chak moun fè pa yo nan sans pa yo. Ou konprann? Men nou good wi la. Bon, limyè a etenn, sa vle di n konprann fò n fini. Yeah, m dakò avè w. Ok, bye bye guys. Alèz, alèz yon lòt fwa. Nou respè wi frè. So m te kontan la men ou son nèg m toujou tande w di ou pa bay moun lamen depi w bay moun lamen ou toujou gen kèk responsab. So bye guys se sa m pa fòk avè w. Ou konn misye byen. Alèz, alèz. Nou prale, ok.